Yo, sa k ap fèt la, brother? Ah, m pa tande w menm non, frè. Sa fè lontan m pa tande w, ou lage m menm, sa k pase? Sa pa gen zanmi ankò, men. Ya m devan lakay la menm. Sa w panse m ta wè menm pou m ta pale menm? Menm ok, pa rete m ap tann nou, m gen pou m soti. M dakò baz. A gen la freo. A pa mwen, sa k pase menm menn? Chè nèg anfòm wi frè, nèg anba pay menn. E kilè m wè menn? A ou konnen menn, e pa wè nou pa ta wè non menn, ou konnen. Nèg anba pay nan lari an freo. Wap fè koze menn. A pa mwen, e gwo nèg wap fè wi frè. Pa fè sa monchè. Gade m pou wè menn. Sexy k ap fèt wi frè. Kòman madanm pitit ye menn? Yo man, cheri man. Pandan se tan man, m gen bagay m eksplike w man. Depi lòt jou m te bezwen w men malerezman nou pa t ka wè. Yo, si w konn sa k ap pase Ricardo man. Sa k pase Alix man? Sa misye gen? Monchè, Jerry man, lòt jou misye jwenn mwen. M t al lakay misye, kote misye nan, kote misye te konn ap travay la. Yo, m te tcheke misye la, men misye di li pa nan travay la ankò. Yo, m pa konnen menn ki dam ki ansent pou misye menn. Pitit patwon an. Sa w di m la, Alix, ki patwon menn? Se pa patwon ki gen ti dam ki lòt bò a menn? Wi frè, e misye, Don Love. Yo, ban m di w byen menn. Kounya la, ti dam nan vin rive ansent pou misye. Ou konn sa k pi bèl nan istwa a? Misye te fè ti medam yo kwè ke l gen lajan, l ap vwayaje. Tandiske misye menn, ou konnen vi nèg yo deja menn, ni misye ni Lyon, se prete nèg y ap mache prete pou fè djòlè. Kounye la, misye nan cho frè m. Sa w di m la Alix menn? Ti medam sa yo zizi menn. Woy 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 woy. Misye gen pwoblèm. Baby, m pa renmen jan w ye avè m nan, ou pa ka ban m konsèy sa menm. Kòman baby? Non, jan w ap di m nan li pa dwe konsa. Plis wi, m pa renmen sa, m pa renmen pou w prete moun rad ou, bagay sa yo, met rad a moun. Epi y ap mache fè djòlè ansanm avè l baby, m pa renmen sa. Mwen apwouve w trè egzajere. Bon, se zanmi m yo ye baby. Kisa w vle m fè? Zanmi yo ye. M pa ka di yo non. Ou prete yo rad la ankò, y ap mache fè djòlè ansanm avè l. Mache koze a fanm bay fanm manti ansanm avè l. Bagay la pa sipoze konsa baby. Non, m pa renmen jan de bagay sa yo pou ou menm. Hein? Kisa w vle m fè? Mwen menm, y ap mache bay fi manti avè l. Bon, wè ti patnè sa, li te menm ap koze ansanm avè m ankò. Pandansetan, se ak rad ou yo l ap ban m manti ankò. Kijan w vle pou m pran sa, cheri? E kounya menn, sa misye ap fè menn? Kesyon sa e mwen k pou ta poze l. Paske nèg yo e vwazen w yo ye. Mwen k pou ta mande w sa misye ap fè. Ou di nèg yo e vwazen m, Alix? Mwen pou sa mwen nèg sa ap fè deyò a la menn, pou sa m tande sa ap fè. Ou kwè n t ap pase yon kote pou di n e vwazen m yo t ap di wi, se vre? Konsèy m te ka pote pou nèg yo, sispann bay manti menn. Paske nan lavi ou pa dwe rete toutan, toutan, toutan wap bay fanm manti frèm. Yon jou yap dekouvri w kanmenm. Konnya la misye pran nan cho bòs. Humm Alix, bèl la grav pou nèg yo wi. Misye kòm nèg yo e patnè w ye menn, kòm ou toujou konn sa deja menn, kòm se ou k konn pote nèg yo ak travay fè vare vi yo nan lari a. Pale ak nèg yo menn, y ap jere sa yon fason, sa w panse? Mwen m pa t tèlman te konnen m pral lòt bò a la, m te gen randevou m pral kote l. M deplase menn. Monchè, mwen menm, konsèy ke m bay Ricardo, m te avè misye lòtrejou. Bon, sispann bay manti an, se sa. Epi ankò, mwen di misye, m pa nwi, m ap tcheke yon travay pou li, ou konprann? Ou konn nèg yo se blòdè yo te ye, men ou konn sa k bay la menm. Kounye a la, e lè paran fanm lan vin rekonèt ke misye se yon moun konsa li k ap mande prete, kisa misye pral fè? Antouka, frè, an nou vire. Kòm ou se vire m ap vire tou ann ale. Men mwen menm m pral kot Rosecaline nan la ou rekonèt Rosecaline wi? Rosecaline Alix? Ya. Antouka ann ale, n a pale nan wout la. M santi w sezi men paske m gen bagay m pral regle la. Bon, kisa w vle m fè si se zanmi m yo ye? Zanmi m yo ye, m pa ka inyore yo. Kisa w vle m fè? W ap fè m fache men. Franchman. M dakò, se zanmi w yo ye, pa vre? Zanmi w. Men, yo prete rad ou, y ap mache bay fanm manti. Di yo cheri, o m ka ofri w sa, o m gen bèl tenis, m gen bèl rad, bay sa. E poutan se pou ou yo ye baby, bay sa m jis pa renmen sa. Kòman pou m pa prete yo a? M pa fèt tout genyen non. Se travay m travay pou m travay yon jou tou, m pa panse yon jou m ka bezwen yo tou? Woy, yon jou ka bezwen cheri, men. Ou pa panse jodi a ou wè rad sa sou mwen an, m ka rive demen se yo menm ki ban mwen pou m mete yo. Ok, se yo menm ki ba ou pou mete. Ou kòmanse enève m la wi. Ok cheri, m pa enève w cheri, men fò tande lè m pale ansanm avè w. Ah franchman ou enève m. Oh oh, bwè ti patnè a li te menm ap koze avè m ankò, kisa w vle fè? Ak rad ou a l ap ban m manti ankò wi. E fanm ou ye, gason li ye, li ka koze avè w, kisa w vle l fè? Non wè, nan fason sa ou pa reyaji. Paske wap toujou gen pwoblèm avèm. Paske wè nan konsa m pa, bagay sa m pa pran nan men w menm. Paske zanmi m li ye. M pa fèt tou genyen. Se travay m travay. Bon m di w e gason li ye li ka koze avèm, ou fè konnen se zanmi w li ye. Si lap met rad ou lap manje ansanm avè w li pa ka koze ak madanm ou. Sa se moun nan k pou konn sa, sa se pa ou menm. Sa e moun nan k pou konn sa, ebyen fòl panse sa zanmi l, si zanmi l ou bal tout bagay, tout sa w genyen se pou li. Li pa sipoze ap koze ak madanm ou, ki jan de zanmi sa ye? Ebyen li ka tiye w tou. Ou konn kòman m ka ede men? Ou wè jan m ye a? Li ka vin pi bon pase m. Li ka vin. Se pou rezon sa. Ok, li ka vin pi bon pase w. M konnen li ka vin pi bon pase w paske nan lavi a, ou pa konn kote ou pral tonbe. Ou konn kote ou pa konn kote ou pral tonbe demen. Non, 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 non. Ou wè, si pa pou lanmou m gen pou ou, nou t ap rive trè lwen. E vre ki bò? Wi. Ou wè, si se pa pou lanmou m gen pou ou, nou t ap rive trè, trè lwen. Trè lwen? Paske nan fason sa m p ap pran nan men w. Non. Desann vwa w sou mwen, tande. Lè w ap pale desann vwa w. Epi desann tansyon w. Kòman? Desann tansyon w. Ey, m pale w. Pale. Mele. Madmwazèl. Poukisa w oblije ap imilye moun? Imilye? Ou nan sal yo just pran l. Waw, franchman. Jèn, banm di w, jèn gason sa k kanpe la, w ta renmen konnen l? Misye se zanmi m li ye. Zanmi w li ye, wè jèn gason sa la? Li ofri m machin, li ofri m kay, li ka achte kay ban mwen, li ka ban m machin, li ka fè m vwayaje. Pandansetan se rad ou l ap mete. Ti Lion, èske w pa konnen Dida Love se mennaj mwen? Bon m pap di w mennaj, madanm mwen. Sa k pase w menm kòman? Yo m ap rive sa trè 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 brizab wi. Monchè ban m kanpe sou kote w men m pa santi m ka kanpe anfas ou menm menm pou m esplike w sa bro. Monchè se pa fòt mwen non men. Sa w wè k pase a se pa fòt mwen men. Se jis ou konnen dam nan m te rankontre ansanm avè l nan lari men epi m te just pale ansanm avè l men m pa t panse se te madanm ou m pa t konnen men. Se a li yo pa t janm prezante m se te madanm ou tou an menm tan. Ou pa t panse se te madanm li. Menm lè ou pa t panse m te madanm li ou pa t ka te gen dwa ap ban m manti konsa. Pade se rad moun w ap mete m kon w ap mete ou konnen w ap met rad moun ou te mèt pa t konnen depi se mari m li te ye w ap met rad moun w ap ban m manti. Poukisa? Monchè bagay sa vrèman fèm mal anpil menn malerezman men soti m tap soti na rewè ankò bro kòm wa vle pranl yo. Na rewè kote w prale? Pale pale kote w prale? Lage lage li! Pou m lage l? Soti map soti wi baz. Bon vini vini vini. Wè jodi a map tou fè w kite bagay sa fè met rad moun nan humm. Pa fè sa nan lari a! Oh! Pa fè sa nan lari a non cheri. Non pa fèm sa non patron patron silvouplè non patron. Patron m pa nan fè patron la cheri wè se mwen kap fè sa. M ap rele anmwe pou ou m di w pa fèl sa nan lari a wi. Silvouplè pa fèm sa non. Mwen m pa nan fè patron ban mwen. Wè pa fèl bagay sa kite rad la sou li ti. Lèl tap koze avèm nan li pat konn sa. Baby please pa fèl sa. M pa konnen. Waw. Rete rete sa ban mwen. Rete l mwen. Rete l fè vit fè vit ban mwen. Poukisa w chwazi l fè sa? Wè pantalon se pat paske m te nan la wè m tap pran pantalon sou wi men m baw chans pou ale deplase devan m nan fè vit ale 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 deplase pa fè m tout bagay Poukisa w fè sa? Wè pou pa janm fè m sa ankò pa janm prete moun Wè ban m vre. Ou wè lap blage m ansanm avèl map ba ou l kisa map ba ou a al travay tande vakabon mache prete rad nèg zanmi pou nou bay fanm manti bann vòlè. Yo map baw sa sou mwen an menm. Ey manti ki bò wap bay sak sou ou a ou konn tout bagay tande men wi wap kriye tou sibli. Mwen bliye pran kepi a men banm al pran. Banm kepi a banm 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 mwen vòlè aprann achte paw tande. San Mwen menm pran kepi a. Yo, m ap wè sa w fè a trè dwòl. Paske wè mwen menm, si yon moun fè m yon bagay konsa, m p ap kache di w. M ap santi m, m ap santi m, m ap santi m. E pa fòt mwen m santi manti yo te ban mwen an vin twòp pou mwen cheri. Non, non, non. Si yon moun fè m yon bagay konsa, m ka menm touye tèt mwen. M pa wè rezon pou fè sa. Sa bon konnen mwen, mwen poukisa w pral tiye tèt ou? Non, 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 non. Papi please. Ou mèt ale, m pa prale. Non, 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 non. Ann ale cheri. Please papi. Konnen mwen mon cheri, ann ale vini. Ale papi. Sa pa bon menm. Papa please. N ap fè, tande. Ey, yo fou. Nan nou wè misye, sa misye. Kiyès? Mwen pa konnen moun nan non, se frè Fidlò m te bezwen. Manti la. Antre, ou mèt pase wi. Humm, se frè Fedler m te bezwen, m pa di si li pa la. Frè Fedler pa la non, li pa rete bò isit la non. Oh waw! Lòtre jou m wè li di se la si m bezwen li m pa vin mande pou li. Non, li pa stop bò isit la. Dèfwa l konn vini, men lè l pa stop isit la. Poukisa l fè m sa? Gade yon vi non Senyè. Sa fè mal anpil wi. Sa fè mal anpil. Moun yo imilye m. Pandansetan ki konnen yo pa konnen kisa lavi ka pote demen. Gad yon lavi non. Yon premye nèg retire rad sou mwen. Epi sa k pi mal lan, manzè retire rad sou mwen ankò men. M pa t janm panse non si manzè e madan Dopè ofisyèl li te ye. Sa fè mal anpil. Epi sa k pi mal nan istwa ankò, m vin yon kote nèg ki rele Jerry a. Bon si te pou Alix pa tap gen pwoblèm. Jerry m konnen mesye oh jezi. Kòman m pral fè mache papa. E Jerry te tou prè menm kote ansanm a mennaj mwen an. Bon. Kòman m pral fè al lakay mwen la tou. Te sot lakay mwen byen fre, ti tenis mwen nan pye m, ti chemiz mwen byen klasik sou mwen. La la m prale pye atè. Humm tout moun ap gade kòman yap retire rad sou mwen antanke jèn ti gason ki ka travay, m pa endikape. Tout sa yo se pwoblèm peyi a. M oblije ale. Enchante. Joseph. Rosecarline Joseph oh. Sa fè m sezi wi, m vrèman etone wi. Men Joseph la oh. Tèt chaje, ou konnen la fanmi Joseph anpil. Men m pa kwè sa, m pa kwè se fanmi nou ye. M pa kwè sa tou. Nou ka toujou se menm bagay la men sa pa vle di se fanmi nou. Ok. Men felisitasyon ou vrèman bèl wi. Mèsi. Waw, ki kote ou soti Ayiti? Mwen soti Okap. Oh. Kòman fè m siyen Joseph epi m soti Okap, mwen pou soti Okap tou m trape sa biza. Sa ka rive. Ooh, moun Okap m ye tou wi. Bon, ki kote ou soti nan Okap la menm? Avyasyon. E vre. Mwen menm se la m soti tou. Lè fini m pat gen pyès m pa abitye avè fòm de moun sa yo, ti fi a sal, yon fòm rad sou li, a m pa abitye avè moun sa yo, m te oblije mete l deyò, m pa t. Okontrè pitit mwen, m gon istwa m vle esplike w. Men papi, ki istwa la? Avan ke m rive la, mwen te kite yon dam avèk de pitit Ayiti, mwen te abandone de timoun sa yo. Yon bagay dwòl ke li te fè m, paske sa pa t fè m plezi ditou. Ou pa gade men ou fèk vin dim sa papi. Paske m te wè w on ti jan piti, m pa t vle di w sa paske pou sa pa t ka ye nan eta lespri m. Ah non papi, ah non non m pa renmen sa waw. M pa renmen sa ou piti wi. Men 18 an kounya m gen wi papi. Oh mwen piti se kounye w vin di m sa? Ah papi, ah m pa kontan. Paske laj ou te twò piti. M di w sa kounye a. Kounye a la wè kòm m ap moute sou sèn, m ap moute sou li men ah m pa kontan. Se fòt mwen. Kòm ou di nou soti bay avyasyon, kès ki fanmi w, kès ki papi w? Bon pou paran m, manman m mouri men papa m depi nou tou piti nou pa janm rekonèt li. E se mwen menm avèk yon sè m ki t ap viv Ayiti, apre sa nou te vin arive vin isit la, apre sa nou vin separe. Oh waw manman w mouri. Eskize wi si m te mande w pou paran w paske m konnen sa ka frape w anpil. Ok sa pa anyen. Kisa w genyen w ap panse konsa? M ale yon lòt fwa ankò. Tèt mesye sa pa dwat li pa poze m yon kesyon m reponn li.